gen pi bèl bagay ki rive w. Lè w kontre yon moun ou fè foli. Lè w leve le maten li se premye moun ki pou vin di w yon ti. Sa k ap fèt YouTube, kijan nou ye tout moun? Bonswa tout moun. Yeah, jan nou ka wè kounya la nou fèk leve, nou anba dra, nou pa vrèman vle montre figi nou akoz ke madanm mwen look twò lèd. Non. Yeah, paske lè nou fèk leve, nou pa vrèman gen bote nou sipoze genyen an. Sitou madanm mwen, youn nan rezon k fè. Youn nan rezon k fè n pa montre nou. Depi fèk leve nou vin pi laj ke jan ye a. Yeah, nou pa montre figi nou kounya. Kounya la nou fèk leve, so. Nou ap di kijan nou ye, nou vin ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou jodi a. Epi n ap di, kisa w ap di? N ap di, swiv videyo a avè nou, swiv jounen an ansanm avè nou. Swiv jounen an ansanm avè nou tout moun. Epi, n ap wè lè nou fin gen bote sou nou. Yeah, nou pral soti, so sa se yon maten nan lavi nou. E pa tankou yon maten, tankou chak maten se sa nou fè. E pa chak maten yo non, sa se, sa se maten jodi a. Sa e maten jodi a. Nou gen pou nou vin ansanm avèk vrè tout maten yo, but maten jodi a. Yeah, nou ap di nou, ann swiv ansanm avè nou kijan maten sa pral fini. Thank you. Yeah, nou nan restoran kounye a, yo apèn vin sèvi nou ji pou premye fwa. Nou... Premye fwa? Non, paske mwen m ap kontinye bwè ji toujou, so. Nou chita nou ap tann manje, yo sèvi nou ji, kounye a nou ap bwè ji. Epi nou ap... Nou grangou anpil, menm si li maten, jan nou di nou fenk leve, but nou se yon koup ki tèlman renmen manje, nou manje anpil. E sa fè li vini jou, premye bagay nou fè nan maten nou, genlè mwen avè nou menm okipe plis nou manje. Li konn 4 è nou poko janm manje. Se premye bagay nou fè nan maten. Yè nou pa tèlman manje bonè. Epi nou konnen sezon sa a tou, Mackenzie nan diet. So, diet men yon plat manje. Non, e serye. Men ou pa ka use kiyè. Yeah. Yeah. Chichi, si yo paradox. Week, I have been crying and crying for weeks. How to survive when I can barely speak, barely eat on my knees. But that's the moment you came to me. I don't know what your love has done to me. Think I'm invincible, I see through the me I used to be. Change my whole life. Don't know what you're doing to me with your love. I'm feeling all superhuman, you did that to me. Superhuman heartbeats in me. Nothing can stop me here with you. Superhuman. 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 Strong. Since I've been flying and riding. Yeah, nou ap manje kounye a, nou konnen bouch nou yon jan okipe epi l pa deside pou n ap manje, pou n ap pale. Feel almost like I had it all alone. I can see tomorrow. But every problem is gone because I flew everywhere with love inside of me. It's unbelievable to see how love can set me free. You changed my whole life. Life. Don't know what you're doing to me with your love. I'm feeling all super. Manje a tèlman bon, li kontan. Manje an, nou te mèt te fè yon ane ap tann li, nou t ap vrèman satisfè paske manje an vrèman bon, m ap di. M pa t espere si l t ap vrèman ok konsa. But, nou fè anpil tan ap tann, jis tann dòmi, but nou satisfè. Kounye a, jan nou ka ap gade kounye a la, nou fenk soti nan restoran an kounye a. Yeah, sa se te yon maten nan lavi nou ki pa yon morning routine. Yeah, ki pa yon morning routine ki diferan, se te just yon maten nan lavi nou, epi kounye a nou ap di mèsi avèk tout. Yon routine se yon bagay ou fè tankou chak jou, tankou sa w konn abitye fè, but sa se jis yon jou. Jou nou wè a se jou an li ye, li pa konpare a pyès lòt jou. E ki nou ap di mèsi avèk tout moun ki deja fè pati fanmi lan, ki abòne ansanm avè nou. Si ou poko fè sa, fè l kounye a, nou ap di ou anpil mèsi si ou ede yon moun, yon fanmi ou, yon zanmi ou, pou abòne ansanm avè nou, sa ap fè nou anpil plezi pou ka ede fanmi lan vin bokou pi gran ke jan nou deja ye an, paske pou kounye a fanmi lan vrèman ap grandi, nou anvi l pi gwo toujou ke jan l ye an. Epi nou ap di mèsi a tout moun ki te fè kòmantè nan dènye videyo nou te poste an, moun ki te apresye fason nou te reponn kesyon yo, e kèk moun tou ki pa t apresye fason ke moun yo te poze nou kesyon yo. Nou ap di nou renmen nou tout, nou tout se yon fanmi, nou tout pa panse menm jan, nou tout pa gade nou menm jan. Gen moun ki ap gade nou, ki anvi konnen, ki anvi konnen sa petèt ki pa menm. Yeah, gen yon pakèt bann bagay ki tankou pa vrèman gen yon enpòtans, but si moun nan bezwen konnen nou just, tankou, paske si w ap gade nou, fòk ou ka konnen kiyès nou ye. Yeah, fò. Paske ou pa ka ap gade yon moun, ou admire moun nan epi ou pa konn anyen de moun nan. Yeah, fò w konn kiyès nou ye, epi jan nou ap di, youn nan rezon k fè nou reponn anpil kesyon ke moun poze nou ki yon ti jan, moun di nou ki pèsonèl, nou ap di, lè nou ap gade tankou nan nou menm Ayisyen yo, nou gen yon evolye ke n pa tèlman gen. Tankou lòt nasyon yo, si yo yon moun piblik anpil moun ap gade, si moun nan anvi konnen yon bagay de li, moun nan ka annik ale sou Google, li search, rapid, li jwenn tout sa l gen bezwen konnen de moun nan. Men nan nou menm Ayisyen yo, moun nan ka anvi konnen pou tout bon. Gen moun ki poze nou kesyon ki pèsonèl, men moun nan ka pa gon kont ansanm avè nou. Nou pa pran l pou yon kont, e youn nan rezon k fè nou reponn, paske moun nan ka anvi konnen, si l te gon website, li te ka annik tcheke sou nou, paske nou menm n ap eseye try pou nou fè sa tou. Yeah, paske gen YouTuber ameriken m konn ap gade, m ka just al gade sou Google la, m wè konbyen lajan yo posede. Yeah, konbyen lajan. Yo ka posede plis oubyen yo ka bagay, but se lajan sa. Yeah, yo di w men at least konbyen moun nan posede, yo di w men kijan vi moun nan te ye avan, men kijan moun nan ap pwogrese kounye a. So, nou menm Ayisyen yo, nou pa tèlman avanse nan sistèm sa. E sa k fè nou menm tou nou ap travay nan moman an la pou nou ka menm jan ansanm avèk, e pa ameriken, but menm jan avèk jan mond lan ap evolye. Yeah, pou se pa vi prive nou nou mete deyò. Paske gen bagay ki rete prive. Chak moun gen yon vi prive. E sa tankou ou ka pran kòm vi prive yon moun, li gen dwa pa vi prive pou li menm. Yes, so nou ap di nou apresye tout moun, nou apresye tout fanmi nou yo. Nou renmen love tout moun toujou ap ban nou, nou toujou ban nou menm respè an back. N ap di youn nan moman moun fè nou pa ok, se lè yon moun di nou, tankou ka di yon betiz oubyen ou ka di yon bagay, se sèl sa yo ki yon ti jan. E tankou menm pou afè travay lan tou, tankou ki kote n ap travay, sa pa tankou yon bagay ki deranje pou nou te reponn. Nou di ki kote nou t ap travay epi ou fè sa tounen yon mepriz pou nou, tankou li pa bon konsa. Yes, nou pa apresye fason l te ye, e youn nan rezon fè n pa di l, men pa paske tankou li yon sekrè, paske anpil bagay pa. Depi se yon bagay ou fè, gen yon lòt moun ki temwen de sa w fè a, li pa yon sekrè. Li pa yon sekrè ankò. E youn nan rezon k fè, nou ap di nou se yon moun ki konprann tout moun, ki renmen tout moun, e nou se yon koup tou ki jwenn anpil love nan men fanmiy nou yo, e youn nan rezon k fè nou respekte tout moun yo tou, nou toujou ba yo love, e nenpòt kesyon moun poze nou depi l pa yon betiz, depi l pa yon bagay k ap tèlman deranje nou, e nou menm nou pa tèlman wè ki yon twò sekrè, n ap toujou reponn nou. Tankou jan n ap gade, nou gen yon pakèt bann atis nou renmen anpil, but Kisa w konn de atis lan? Ou pa konn pitit li, ou pa konn madanm ni, ou pa konn anyen de li. Yeah, epi tou se pa tankou nan yon entèvyou la, lè pou l di m gen tèl laj, ou tou pa konnen. Yeah, ou tou pa konnen ki laj atis lan. Anpil atis ayisyen, yo di yo entèl se granmoun, ou still pa konn anyen de moun nan. Nou menm, nou vle yon ti jan avanse pou n pa rete nan sistèm ansyen sa. Sistèm sa pou nou menm, li pa oke, e youn nan rezon fè n pa tèlman nwi ansanm avèk moun ki poze nou kesyon. Epi nou ap di tou, pou moun ki Nou gen kèk grenn moun ki pale nou di pou nou ka fè videyo prank, pou nou ka avanse ansanm ak, pou chanèl nou an ka mache pi plis. Nou ap di mèsi ansanm avèk ide an, men nou ap di nou pa youn nan moun ki wè chanèl nou an gon mache ke l bezwen ankò. Paske chanèl nou an pa tèlman gen anpil tan depi l la, e pou nou menm li mache menm jan ansanm avèk tout chanèl. Tankou tou, chanèl nou an ta pran menm 10 an pou li grandi, tankou nou just tankou ok. Epi n ap di Ayisyen yo, an nou aprann fè diferans. An nou pa paske tèl moun tèl fason pou nou pral menm fason an tou. Paske nou tout, nou tout se yon moun diferan. Si n ap gade nan lòt nasyon yo, gen moun ki fè yon chanèl YouTube pou l fè vlog sèlman. Tankou moun nan fè vlog, li pa janm bay konsèy, li pa janm fè prank, li pa janm fè anyen. Chak jou, li fè vlog sèlman. E chanèl moun nan, moun ki sou li yo wè li ok, paske l ap montre yon bann bèl bagay, yon bann gwo bagay ke moun pa vrèman konnen oubyen ou pa t vrèman panse sa te egziste, moun nan just fè vlog. Se menm jan gen moun ki fè chanèl yo, ki montre vi yo, kijan y ap viv lux. Sa vle di yon chanèl YouTube pa vle di depi w gen yon chanèl YouTube, depi w pa fè prank, li pa ka mache. Yeah, so pou m ka pale avè nou plis de sa, nou kapab toujou al gade yon chanèl ki rele Mo Vlog, li ekri M-O epi Vlog. Nou kapab wè sa n ap pale de li. Yeah, nou ka wè sa n ap pale de li an, nou ap wè li fè vlog sèlman, sèlman sa l montre, gwo kay, gwo mak machin, li pa janm fè prank sou li, li pa janm bay konsèy sou li, li pa janm, li gen. Malgre li rive avèk milyon moun, li gen 7 milyon moun aktyèlman la. Li pa janm di w men kijan tankou ka menm rive ansanm avèk 1000 moun. E sa n te vle di. Epi Epi tou, si tankou ou gade lòt chanèl, paske ou kapab toujou gade nou epi ou gade lòt chanèl, si tankou ou apresye yon bagay sou lòt chanèl lan, ou kapab gade lòt chanèl lan pou sa, e si ou jwenn yon bagay nan nou tou, ou kapab gade nou pou sa ou jwenn nan nou an, epi se yon bagay ki trè senp. Yes, gade chak moun pou sa ou renmen nan yo an. Bon, si ou gade m ki fè yon bagay, lòt lan fè menm bagay lan. Se yon tan ou pèdi, paske ou ta sipoze gade nou chak pou yon bagay, ou pa ta sipoze gade nou pou menm bagay. E nou renmen nou anpil. Nou ap di n te santi nou kontan fè videyo sa e n te kontan tou akoz ke nou wè m ka di tout moun yo satisfè de videyo nou te fè a, sa fè nou vrèman plezi, nou ap di nou te kontan tout moun ki te poze nou kesyon, lòt pi bon bèl videyo ke sa n ap gade kounye a la se pou Se pou chak 2 jou. Chak 2 jou pou kounye a la, pou nou pa konn kilè chak 2 jou sa ap fini, n ap di nou n ap jwenn anpil videyo nan men nou, n ale tout moun, se te monnen, se te. M di monnen. Se te maten pa nou, Reina Mackenzie. Bye! Bye!.